Bonswa Danje, kòman w ye? M santi w tris wi, sa w genyen? Fò m tris cheri, fò m tris. Si w konn sa k pase m la, on 12 000 dola, manman m ban m kenbe l pèdi. M pa konn kote m ap wè l, se sa k ban m pwoblèm nan wi. An, e sa? Manman m gentan jwenn li, Danje. Li gentan jwenn li. E sou tab la w te kite l, li jwenn li. Pa bay tèt ou pwoblèm. Li jwenn li vre sè, m delivre. Ou pa konn kijan bagay sa t ap domine m la non sè. Ebyen oke mèsi, ann ale non. Ah Bedjine, kòman w vire nan lari a la menm? W ap byen pase? Ap pase di m non. Ah ou konn bagay yo, ou konnen bagay konsa, fò m byen pase nan moman an. E wikenn li ye fò n pran plezi nou. Bagay konsa pou n jere bagay yo. Pandansetan Bedjine, fò w fè atansyon deyò a, paske gen de malfektè k ap bay pwoblèm la, baba ton jan. Konseye w pridan nan lari a. M tande sa tou wi. M tande sa, m jis ba bagay sa valè men konsa m a di Danje sa pou l fè plis pridan, paske menm li menm li konn bagay sa yo. Pou l retire tèt li anba bagay sa yo. Sèlman m ap di l sa. Ou konn sa w pral fè la bòs la? Ale nan lari a, tout moun ou jwenn, manje tout, pa epanye yon grenn, e mwen baba, ha ha ha. M ap tann ou. A vous autres mèt. Oh cheri, kòman w ye la? M fèk sot nan travay la. A pa chita w chita. A pa tout kay gaye, sa k pase? Ah, pa gen anyen non cheri, pa gen anyen. Ou konnen timoun yo pati, yo raboure kay la, yo sal kay la. Se sèl sa m kanpe m ap kalkile a. Pa anyen non cheri. Enben m te kite yon bagay anndan pou ou, ou pa t al pran l. Ou pa pran l sou tab la. E sa m konnen cheri, m konnen w eklere. Lè m vini m konnen w pa ka pa kite yon ti bagay pou m al. E kot Danje? M pa wè Danje tou non. Kote l ye la? Ah, Danje deyò a. Timoun sa yo pwoblèm l ap bay. Rete yon vakabon. Gade peyi a pa bon. Malfèktè sa yo pwoblèm y ap bay. Si w wè Danje di Danje sa bon tande, fò l chita lakay. Paske m pa wè Danje l ap pran mennen. Enben oke cheri, m pral manje sa w te kite pou mwen an. M ap jere tout bagay. Pa gen mache machann sa la, m ap tchwe l frèt. La m ap tchwe l frèt, m p ap epanye sa menm.